Bonjour, bonsoir la famille. Avèk plezi nou antre lakay ou pou kapab pote ba ou yon nouvèl emisyon. Bagay yo vrèman konplike pou moun k ap viv nan peyi Dayiti. Ayiti vin tounen yon terre d'enfer anpil kote nan peyi a. E m ta kapab di sitiyasyon sekiritè degradant peyi a, ebyen sa bay anpil pwoblèm. Tande byen, yè dans l'après-midi mwen resevwa yon mesaj. Et le message, il était viral sur les réseaux sociaux. Message disant que les hommes de 400 Mawozo, ben yo pare la pou al fon pote boure sou chen an ankò au niveau de la Croix des Missions. Epi, m di waw, tèt chaje wi la. Bon, m te nan zòn plenn nan, m di ben, ban m retire m paske m pa vle pou yon sitiyasyon konsa ta pran m. Menm lè kòmsi m te gen dwa pa gen anyen wi, men w pa konnen mal la kilè l ap rive. Epi dan la sware, m te nan yon zòn nan plenn nan, mwen retire m. Epi mwen toujou nan plenn nan, men nan yon zòn ki pi sekirize. Bon, m p ap di sekirize, men nan yon zòn ki un peu plus calme. E dan la matine, ben, atak! Atak! Ben wi! E fò m di nou byen ke mesaj nèg 400 Mawozo yo ki t ap sikile atravè lè rezo sosyo yè, se yon mesaj pou di ke, ben, yo pral atake chen mechan yon lòt fwa. Tande byen wi! E jounen jodi a la, se kòmsi m ta kapab di, kant mesye 400 Mawozo yo pale, ebyen ekoute fòk nou trè veyatif paske imedyatman yo fè yon anons, se si ke y ap pase a laksyon kanmenm. Èske nou sonje deklarasyon Lanmò 100 jou te fè? Menm lè se pa nan lojik pou touye moun yo non, men li pote boure kanmenm. Ekoute, Pè Lebron vin fè yon deklarasyon pou di ke l ap batay. Li mande lapolis pou kanpe nan blòk pa l. Sa vle di pa vin antre nan batay bandi ak bandi. Pè Lebrun, figurez-vous, se misye nèg 400 mawozo yo te vin plase nan zòn But Bwaye a, li menm li te kòmande la a deja. Brèf. Ebyen, maten an la a, atak sa a, m pa ka konn kòman pou m ta rele l. Nèg yo anvayi plenn nan ankò. Sinon, yon bon pati nan plenn nan. Nèg 400 mawozo yo desann e yo travèse rivyè lan, e sa w tande a la, nèg chen yo nan difikilte. Wè, vrèman nan difikilte. E mwen genyen yon seri de imaj. Imaj sa yo, franchman, se de imaj ki petrifye m. E se pou la premyè fwa, sinon ra fwa ke m ap pale avèk otorite yo dabò e m ap pale avèk peyi Lèzetazini. Lèzetazini, silvouplè, èske w jenere oubyen ou mechan? M vle pale avèk Joe Biden, ki se prezidan Lèzetazini. Èske Lèzetazini jenere oubyen li mechan? Men, kite m di nou, menm si se ta pa ipokrizi m ap di sa kanmenm, m ta kapab di Lèzetazini, m wè w parèt tankou yon peyi ki jenere, paske lè m ap gade sa k ap pase ann Ikrèn, sa kapab rive ke se nou menm ki alorijin de tou sa. Men, m ap gade m wè sou fwontyè lan, Joe Biden ki te vini a la rencontre des réfugiés ukrainiens. M ap gade m wè timoun Ikrèn yo ki nan men Joe Biden k ap di yo anpil kouraj. Rete la, n ap sove kanmenm. Men, ce menm Joe Biden, se li menm ki refoule anpil Ayisyen ki t ap travèse sòti Meksik pou ale nan peyi Etazini. Nou te wè kòman yo t ap maltrete yo. Brèf, konprann byen, Etazini sa a ki petèt jounen jodi a wè Ayiti nan sa l ye la a, Kant le prezidan Jovenel Moïse te mande yon konkou, yo di li, tande non, ou poko gen sitiyasyon lakay ou la pou ta gon fòs entènasyonal ki entèvni. Lè lajan debloke pou ta al achte de twa zam pou batay ak bandi, de twa lòt materyèl, Lèzetazini di, ben, non. Epi, zam ap pase al jwenn bandi. Donk sa vle di, sa k ap pase nan peyi Dayiti la, m gen presyon ke gon seri de peyi vwazen, yo plis kontan ke yo ta atriste. Se pou m di nou ke sa nou gen la a, n ap viv avèk li jiskobou. Jiskaske nou pa kapab ankò. Jiskaske nou tout fin mouri. Nou wè sa k ap pase? Se refijye loko. Sa fè m mal. Sa fè m vrèman mal. Nou konnen poukisa? M ap gade pou m wè moun k ap pitit nan men yo. E timoun, y a yon valiz nan do yo. Yo pa konn kisa pou yo fè. Il y a quelqu'un qui m'appelle ce matin pour me dire RL Prod, di yon bagay pou nou non. Mwen santi ke mwen blese lè moun nan di m sa. Nou konn sa k fè sa? Paske l konnen dèfwa. Si jounalis la pale, sa kapab ede yo sòti nan sa yo ye a. Sa kapab petèt lage lakay bandi yo, sisite lakay bandi yo yon sòt de jenewozite. Èske nou konprann? Gen yon zanmi m ki rele m, ki di m ke madanm ni nan kay la ak 2 timoun, se nan raje, nan chan kann babankou a, yo oblije antre. Moun yo ap kouri, bal pasi pala. Yo pa konn kisa pou yo fè. E, sa w di tèt ou? Sa w di tèt ou? M te deside pa pale avèk dirijan yo, men mesye, sa n di tèt nou? Premye minis Ariel Henry, ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen frè, ou gen sè, ou gen yon ògàn de vi. Donk, ou se yon moun. Frantz Elbé, chèf polis la, tout sa m di pou Ariel yo, m di yo pou ou tou. Donk, m pa kwè nou ka oblije ap kwaze bra non pou n gade sa k ap pase a. Laplèn kraze! Laplèn kraze! Donk, jounen jodi a la, nou genyen popilasyon an sèl rekou. Lè yon gwoup de bandi anvayi yon zòn, se sèlman pwisans lòt gwoup bandi an ki pou mete yo deyò, epi pou nou reprann vi de merd la. Wè se sa la reyalite. Mezanmi souple. Mwen resevwa twòp apèl. Eske nou konnen nan moman nap pale la gen moun ki ap pran wout la a pye pou moute mòn kabrit? Yo pa konn kisa pou yo fè? Kisa nou di tèt nou? Bon, m pale a bandi yo twòp. M pale avè yo twòp men map kontinye pale avèk yo. Eske nou konprann? Paske bagay la, m pa kwè l ka kontinye konsa. Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, se ke chen an te nan gwo difikilte e nèg yo menm, alò m mete sa o kondisyonèl, ta antre nan baz chen an e menm mete dife. Yo fè m konnen maren, moun ap kouri e nèg yo menm te gentan kòmanse pran kèk zòn nan maren. Sa vle di nan moman m ap anrejistre emisyon an la, m pa ka di nou èske nèg yo pran anpil zòn men deja m ta kapab di aso a li te vrèman vrèman difisil pou kan advès la. Paske les autres membres du G9 en famille et alliés, ils ont été retenus quelque part. Donc vous imaginez, le 2 mai 2022, tout moun ap kouri nan plenn nan paske nèg 400 mawozo yo anvayi yon lòt fwa. Èske lapolis pa t la? Èske lapolis li enpwisant pou ta kapab antre nan batay sa? Se pa pou yon kan, byen si, men se pou kapab mete lapè nan tou de kan yo. Nou konprann sa m di a wi? Ebyen, bagay la rèd. Mwen pral kite nou gade kèlke petit videyo e na va konprann ke bagay yo vrèman grav. Pa bò anndan lakou Lyonel la, e la l te antre anndan. Gade moun kap kite, gade moun kap kite lakay yo mesye, kap kite lakay yo lizon, gade timoun mesye, aah ayisyen mechan vre mesye, ayisyen mechan mesye, oh gade moun kap kite lakay yo mesye, gade moun kap kite lakay yo mesye, se, gade timoun. Tout bagay pase, tout bagay ou ka refè tout a la segond wi. Oh, wap sove tèt ou bagay sou tèt ou. Non monchè fòm pare monchè. Epi ti moun pa pase yon bagay nan men ou. Oh oh. Ebyen mache, al pran kanape a kabann nan. E pa lakay moun nou pran non, pa sa m di w non. pantalon, chòt nan tout tout. Granmoun nan pran travèse, m pa konn yo di pa ka fè sa, yo di la pa Di nou sa nou la bèl. Pa di nou sa non. Wout sa pa bon men. Sa pa bon. Bosi! Bosi! Balo! Maxo, chak kote lage bagay la pou sove tèt ou tande. Tout bagay pase, tout bagay ou ka refè tout a la segond wi. Oh, wap sove tèt ou bagay sou tèt ou. Non monchè, fò m pare monchè. Ti moun pa pase yon bagay nan men ou. Oh oh. Ebyen majò, al pran kanape a kabann nan. E pa lakay moun nou pa pran non, pa sa m di w non. La nan lakou CNI, men eta jan lakou a ye, men kòman moun gentan anvayi lakou a la pou chèche sovtaj, sove vi yo. Tout sa e moun ki ap chèche sove. Non, li pa glase, li pa glase, li gen dlo ki pa glase wi. M ba yon sachè dlo ki pa glase al pran l anba a. Ou wè nèg yo, ou wè nèg yo ap di pa travay la? Ah wi, men. Depi yè, depi yè wi la. M konnen. Ou konnen m fè gwoup la? M konnen. Ok, dakò. Nèg Ramil yo la, nèg Dyesèl yo la. Wi, ok, ok, nan konnen? Ok. Ok. Yè swa m te la wi. Depi yè swa. Yo poko ale, yo poko ale. Yo poko ale, lè relèv la menm fè. Hein? Nou la. E non pou yo pran. Nou menm pou nou toujou sou plas. Ya. Nan sa m ye la, m oblije pale dirèkteman ak mesye 400 mawozo yo. Lanmò 100 jou, m pa ka di w pa batay. Men ekoute, tanpri, pwoteje popilasyon an. Chen an, m pa ka di w pa batay, paske m ap pale nou lontan pou m di nou mesye, arete sa. Sa pa janm kanpe. Tanpri yon ti konpasyon pou popilasyon an. Paske jan bagay la ye la, bagay la twò trist. Li twò trist. Lontan, gen yon seri de bagay yon moun konn ap gade, ou konn poze tèt ou kesyon pou w di, gade kòman yon pèp gen kè. Men jounen jodi a la, se sou nou sa rive. Dirijan yo, m ta renmen fè yon ti pale avèk nou. 1994, nan peyi Rwanda, jenosid fèt. Anviwon 700 mil Tutsi pèdi lavi yo. Paul Kagame vin prezidan peyi sa a. Li lanse rekonsilyasyon nasyonal. Dyalòg pou tout moun mete tèt ansanm. Jounen jodi a, men Rwanda. M panse ke pandan m ap pran egzanp sa a, anpil moun kapab di ke m ap reve. Men, fò w reve, paske dèfwa lè w reve gran, ou konn reyalize yon seri de bagay ki piti. Men lè w reve piti, ou ka pa reyalize anyen menm. Les gangs, est-ce qu'ils sont là pour tuer tout simplement? Pour déstabiliser un pays? Mais le message pour vous, c'est que nous sommes frères. Nous partageons le même territoire. Menm si chak nèg gon ti gwoup w ap dirije, w ap batay, bagay sa yo. Men ban m di nou yon bagay mesye. Si pa enposib Sendomeng ta anvayi nou, epi yo rantre nan zòn plenn nan la, y ap pete bal sou moun. 400 mawozo, ou p ap met tèt ou ansanm a chen an pou ta batay? Si pa enposib sòlda vwazen Repiblik Dominikèn ta anvayi nou, yo antre nan Pòtoprens, yo kòmanse ap fè masak zòn Bèlè. Èske Maya, Bèlè, Ba Dèlma p ap fè yon sèl pou kanpe goumen? Menm lè y ap pilonnen nou, men n ap mouri avèk fyète. Men m ap preche nou sa lontan. Petèt ke anpil nan nou ka rayi m, men si m rete nan lojik prèch sa a, sa pral rive ke se Leta k pral rayi m avèk moun ki mete nou nan sitiyasyon sila. Antouka, yon lòt fwa, m mande yon chans pou moun Laplèn, paske moun yo pa ka manje bal ankò. Grangou, chomaj, tout pwoblèm sa yo, epi se bal pou moun yo ap manje. Tanpri mesye, fon kanpe. Antouka merci la famille, comme toujours un maximum de commentaires, un maximum de partage. Mande ak fanmi zanmi pwòch ou pou kapab abone ak chanèl sila epi pa bliye ba nou ti pous ble an pou nou dir ke vous appréciez le travail. Puis après qu'est-ce qu'on dit? À la prochaine!